offrande à Dieu comme un sacrifice d'action de grâce et une offrande de bonne odeur. Sœur Eliane, promettez-vous d'élever votre enfant dans l'enseignement de la parole de Dieu, dans la prière, dans l'adoration, afin qu'au moment opportun, il puisse accepter Jésus-Christ comme son Seigneur et Sauveur personnel? Wi, pastè. Sœur Eliane, promettez-vous de passer suffisamment de temps avec lui pour lui inculquer les valeurs chrétiennes, pour le discipliner, le guider dans sa croissance sociale et spirituelle? Wi, pastè. Sœur Eliane, promettez-vous de mener une vie exemplaire, de vivre les valeurs du royaume de Dieu dans vos rapports avec les autres, afin de lui donner un bon exemple à ton enfant à imiter? Wi, pastè. Frè Fermon, ou va reponn menm bagay. Si se non, w ap di se non. Si se wi, w ap di wi. Frè Fermon, promettez-vous de donner à votre enfant à Dieu comme un sacrifice d'action de grâce et une offrande de bonne odeur? Frère Fermon, promettez-vous d'élever votre enfant dans l'enseignement de la parole de Dieu, la prière, l'adoration, afin qu'au moment opportun, il puisse accepter Jésus-Christ comme son Seigneur Sauveur personnel? Frère Fermon, promettez-vous de passer suffisamment de temps, très bien, suffisamment de temps avec lui pour lui inculquer les valeurs chrétiennes, pour le discipliner. Écoutez bien le mot discipline, pour le guider dans sa croissance sociale et spirituelle. Frère Fermon, promettez-vous de mener une vie exemplaire, de vivre les valeurs du royaume de Dieu dans vos rapports avec les autres, afin de lui donner un bon exemple à imiter? Sou pawòl yo, nou pral prezante timoun sa a Senyè a, à la gloire de Jésus, pandan n ap mande Pastè Roberto, si l te la, nou te wè l la, li va pase avèk nou, ensi ke Dyak Benoît va fè travay sa a, ou menm ki te gen lwil Bondye a woule sou tèt ou, pou nou kapab ofri timoun sa a kòm yon ofrann santi bon, à la gloire de Jésus. Seigneur Jésus. Senyè, yon fwa ankò, nou prezante, Senyè, e pitit ou a, e ke ou te bòn odè, Senyè. Mande w tanpri, Senyè, tande l, Senyè, pandan n ap mande w fè l gras, Papa, e bay manman l fòs, e pasyans, sajès pou l kapab e enstwi l pawòl ou, lè l vin gran pou l kapab toujou adore w, fè glwa, lonè, louwanj ou menm sèl ki merite, paske pa gen yon lòt Senyè pou n koube devan l, men se sèl ou menm pou n koube devan, pou n fè glwa, lonè, ou menm sèl ki merite. Nou ap mande w tanpri, Senyè, fè entèvansyon w, Senyè. Nou va kenbe, Senyè, anfan sa a nan men w depi kounye a. Ènmi an pa gen pouvwa sou li, paske w gentan zele l, ou gentan mete so w sou li depi avan menm li te fèt. Ou te gentan chwazi l, ou te rele l, Senyè, kòm yon gèrye, e pou l kapab travay. E lè pwoblèm yo va prezante, pou l di avan, paske nou ap avanse pou levanjil, e konsa pou l montre lòt moun yo, Senyè, ki poko konnen w, Senyè, e pou yo vini a la repantans, Papa. Nou mande w tanpri, Senyè, pasyans, lanmou, sajès, ou va kanpe avèk fanmi sa a, Senyè, pou yo kapab, wi, Senyè, ede timoun sa a grandi, Senyè, kòm yon bèl ti pyebwa, Senyè, ki plante bò yon kouran dlo, e li va bay fwi l nan bon sezon, paske se sa nou vle, dans le nom de Jésus, à lui soit la gloire. Wi, Senyè, nous te prions, de pour toujours et pour toujours. Tu es Alpha, Omega, commencement et la fin. Ou menm, Seyè Dye, ki abitye parèt nan kolòn de feu, nan kolòn de nuée. Seyè, paske Bib ou di nou, Seyè Dye, Lajounen, yon nyaj te kouvri yo. Lannwit, yon dife klere yo. Se yo menm ki prezante, Seyè Dye, les sept chandeliers d'or ki dekri dan Lapokalyps. N ap mande Bondye fidèl ke sèt, alelouya. Amèn. Oh, amèn. Alelouya, amèn. Oh, alelouya, amèn. Amèn, alelouya. Amèn, amèn. Ke sèt chandelye dò sa, Senyè, toujou rete limen nan lavi pitit sa. Dès maintenant et à jamais. Au nom de Jésus. Bondye beni nou dezyèm fwa. Pou sa Bondye fè pou mwen e sa l ap kontinye fè pou mwen, poko fini.